Bonjour, bonsoir tout moun. Se Alex Arthur e jodi an nou vle fè yon ti pale de kòman w kapab jwenn kredi nan peyi Etazini. Ok? Li egalman valab, sa m pral di w lan, li gen dwa pa valab a 100% nan tout lòt peyi oubyen tout lòt kote, men prensip sa m pral ba ou an, mach a swiv sa yo ke m pral ba ou an, konsèy sa yo m pral ba ou an sou Etazini, l ap trè benefik ansanm avè w. Ann konsidere ke jodi an ou deside chèche yon kredi, chèche yon lajan prete, men ou poko konn kisa pou w fè. Men ou pako konn mach a swiv yo. Lòske ou nan peyi Etazini, epi ou deside oubyen w konte aplike pou w kapab jwenn kredi, kidonk lajan prete, premyèman, gen plizyè bagay pou konsidere. Gen 3 bagay ki trè enpòtan. Gon bagay yo rele istwa. Kou m di istwa la, li rele histoire de crédit. Se 1. Dezyèmman, yo gon bagay ki rele accountability. Fò ke ou konn prete epi pou remèt. Epi, gon twazyèm bagay ki rele garanti, sa yo rele kolateral la. Nou pral wè 3 bagay sa yo, youn apre lòt. Ok? Ann pale byen rapid de istwa de kredi an. Lòske ou nan peyi Etazini, premye bagay pou w fè lòske ou rive ladan l oubyen lòske ou kòmanse wè ou gen nan 1 an, nan 2 zan, nan 3 zan, e ou pral bezwen prete lajan, gon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou w fè, se aplike pou w kòmanse pi piti ke posib. Lòske nou rekòmande anpil moun ki gen entansyon sa a, aplike pou gon kredi kat. Aplike pou gon kredi kat, menm lè w jwenn 100 dola sou li, menm lè konpayi an ba w 200, 300 dola sou li, ou genyen yon opòtinite an dyaman, m pa menm di an nò menm, an dyaman pou ke w kòmanse build credit ou. Lòske nou t ap pale de istwa de kredi an, istwa de kredi siyifi pou build credit ou, sa vle di pou kòmanse pou kòmanse gen yon kat de kredi, si yo ba w 300 dola, si w ke w ka achte yon 20 dola gaz, yon 10 dola gaz, yon 30 dola gaz sou li chak mwa, pa plis ke sa, ok? Pa plis ke sa, se anviwon 10 a 20% lajan ou jwenn, ou genyen sou kat de kredi an, pa plis ke 20%. M pa vle di 30% paske w apèn kontinye, men prensip lan se pa plis ke 30% pou w depanse sou kat de kredi an. Epi, si ou vle peye li, paske ap gen yon deadline, si ou vle peye li 3 fwa oubyen 2 fwa pandan mwa a, degaje w peye l. Men, pa kite deadline lan pase pou w ka peye kredi kat ou an chak mwa. Si ke ou fè sa chak mwa, ou achte yon 20, yon 30 dola gaz pou met nan machin ou, pou pandan 6 mwa, epi chak mwa ou peye l regilyèman, ou mèt kwè m nan 6 mwa pou rive 1 an, sensèman, kredi w ap gentan monte e w ap gentan jwenn yon pakèt lòt offer, lòt kredi kat konpayi ap voye tcheke w, ap voye pou y apwouve ba ou, pou ke ou kapab aplike e evantyèlman genyen pi gwo tonton kat de kredi ki kapab ale jiska 10 000 dola lòske w nan 2 zan, 3 zan. Ok? Nou fini pran istwa de kredi an. Istwa de kredi an, se kòmanse aplike epi peye bil, peye ti kòb 20 dola, 30 dola w dwe yo chak mwa pou moun kapab wè si y al tcheke kòman w peye, a ki frekans ou peye lajan w dwe, pou yo ka wè, ok, chak mwa regilyèman ou peye tout bagay yo off, k ap trè enpòtan, k ap jwe an favè w. Ok? Dezyèmman, nou te pale de accountability. Sa vle di, ou menm ki prete lajan, epi ou pa pran sa twò a la lejè, ou ba l enpòtans ke l vo, ou konnen ke depi w dwe moun lajan, bon, teknikman, menm biblikman, depi w dwe moun lajan, se esklav moun nan w ye. Donk, ou menm ki dwe moun lajan, ou dwe panse ansanm avèk lajan w dwe moun nan pou ke ou bay tèt ou yon obligasyon pou w peye lajan ou dwe moun nan. Chak tan w ba l randevou an. Si w pa genyen l, ou parèt, ou pale a moun nan, ou bay moun nan randevou. M konnen anpil Ayisyen pa renmen fè sa. Nou pi fò lòske nou prete lajan, paske sa kòmanse depi nan peyi w, sa kòmanse tou depi nan timoun ou, sa kòmanse depi pa rapò ansanm avèk fanmi, zanmi. oubyen vwazen, vwazin ke w ap prete lajan nan men yo, ou menm ki pran abitid chak tan w prete lajan nan men moun, epi kou pou bay lajan an ou fè moun nan ènmi, li pa fè sans. Nou konprann? Paske anpil moun pèdi lavi yo menm konsa. Ou konprann? E pa Ayiti sèlman, lòt kote, si w prete yon moun 10, 15, 20, 30 mil dola, epi kou moun nan gen pou, li te prete w li, li te fè w konfyans, li te prete w li, kou pou bay moun nan kòb lan, wè e mouri pou moun nan te mouri, pou ke ou tou pa dwe moun nan ankò. Kou pou bay moun nan kòb lan, ou wè fò e byen pou pa byen ansanm avèk moun nan. Oubyen si w ta resi fè yon efò bay moun nan kòb lan, ou tou koupe fache ansanm avè l, nou toujou ap kreye pwoblèm. Donk, fò ke nou fè le nesesè pou ke nou pran responsablite nou lòske nou dwe, nou peye dèt nou. Ok? Epi, twazyèm bagay ki enpòtan. Lòske ou aplike, lòske ou aplike, ou trè disipline ansanm avèk pwòp tèt ou, gen yon seri de istwa ke ou genyen, y ap pale pou ou e moun ap pote lajan pou ou. Moun ap pote lajan pou ou san w pa menm mande menm. Ou konprann? Men kounye an, m ap pale de isit nan peyi Etazini. Lòske kounye an la, ou fin fè 6 mwa, ou fin fè 1 an, w ap peye, w ap achte sou kat de kredi, w ap peye, otomatikman, w ap gen yon bagay yo rele kredi. Otomatikman ke w gen kredi, kredi w vin monte a 5, 6, 700, oubyen 750, 720, menm 800. Ou konn sa k pase? Kesyon de achte machin, achte kay, jwenn lajan prete pou w envesti nan biznis ou an, li ekstrèmeman enpòtan dans la mesure où ou gen yon minimòm de garanti. Si w gen yon travay ke anpil fwa yo konsidere ant 25 a 30, jiska 33 pousan nan travay la pou yo wè èske w ap ka peye lajan sa a back. Lòske m di sa, m konsidere e kay, e machin, e biznis ke w pral envesti. Lòske ou menm ou deside avantire w nan sans sa, kesyon prete lajan nan peyi Etazini, aranje w pou w evalye lajan w pral prete a, pou w eseye konsidere biznis sa ke w pral ouvri an, fò ke ou fè tout analiz de mache posib, si se yon biznis ou pral ouvri, tout analiz de mache posib pou ke ou mete pi fò chans yo bò kote w. Paske si ou fè fayit, w ap toujou dwe lajan. Si biznis lan pa ka mache, w ap toujou dwe lajan an. Epi, li ka evantyèlman kraze kredi w, epi li mete w nan yon pwoblèm isi. Paske kredi, se youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan, ke m gon videyo m pral prepare pou nou pandan semèn sa a tou, pou nou pale de kòman w kapab sòti nan kredi w a nivo 0 pou mennen l jiska 800. Nou gen pou nou pale de sa evantyèlman, paske se yon obligasyon li ye pou nou, pou nou kapab ede kominote ayisyèn nan. Premyèman, nan kesyon real estate, kòman nou kapab achte kay, envesti nan kay, paske nou tout ap bezwen yon kote pou nou rete. E dezyèmman, kòman pou nou jere lajan nou. Lòske m ap pale konsa, m ap pale de personal finance, kòman pou nou jere lajan nou, kòman pou nou depanse, kòman pou nou kapab fè saving, n ap pale de ekonomize lajan, pou nou sispann fè moun wè, paske m konnen pifò Ayisyen, lòske yo wè zanmi yo, fanmi yo, vwazen yo fè yon bagay, yo bezwen kopye egzakteman menm bagay lan, menm lè yo gen de twou nan dèyè yo, sa vle di dèyè yo chire. Donk, fòk nou evite sitou fè moun wè pou ke nou kapab viv reyalite nou selon nou menm, epi pou ke nou kapab jwenn opòtinite pou nou gade tout lòt videyo ke m ap pwojte oubyen ke m ap poste sou paj lan, pou ke nou kapab like epi smash the like button for me, subscribe sou chanèl la pou nou kapab kontinye jwenn tout videyo ke m ap poste sou real estate e egalman personal finance. Pou m konkli, ban m di nou yon bagay. Lòske ou deside prete lajan, kòmanse anvizaje kòman ou pral peye l. Ou menm, k ap, anpil nan nou k poze m kesyon sou kòman pou nou fè pou nou jwenn lajan. Prensip nimewo 1, fò w gen bon kredi. Pou w jwenn bon kredi, pou w gen bon kredi, gen yon bagay ki trè enpòtan pou ke nou fè. Fò ke nou kòmanse avèk yon credit card, credit card, oubyen pou nou ale nan, m pa vle di, anpil fwa m pa renmen di kòmsi Gon seri de gwo chèn kote yo vann rad, m pa vle di bagay sa yo, paske bagay sa yo koz moun depanse anpil lajan, yo vle fè moun depanse lajan ke yo pa ko ka depanse, yo pa ta dwe ko depanse li, men yo, malerezman nou depanse l, e li bon pou nou paske nou renmen fè moun wè. Nou konprann? Ou menm, kòmanse sanble ti lajan kounye a. Ou menm k ap ekri mwen, k ap mande mwen pou m fè videyo, e m gen, m si e sèten ke m ap kontinye jwenn kòmantè sa yo, m ap kontinye jwenn email sa yo, e mesaj sa yo, m ap kontinye jwenn tèks mesaj sa yo sou nimewo telefòn mwen, k ap mande mwen pou m pale de kòman nou kapab jwenn loan. Sonje byen, prensip nimewo 1, fò nou gen yon istwa de kredi, fò nou peye lajan nou dwe pandan yon peryòd de tan, 1 an, 2 zan, epi fò ke nou gen bon kredi ki kapab nan 7, 800, e egalman, fò ke nou vrèman, m vle di devoted, like, fò nou gen konviksyon pou nou fè yon bon etid de mache pou ke nou pa al depanse lajan nou fè yon biznis, mete yon biznis sou pye epi pou l pa mache. Ok, byen fè etid de mache an pou nou. Si ou gen plis kesyon, n ap byen, n ap pran pil plezi pou ke nou kapab reponn kesyon yo. Si ou ta renmen n ale plis an pwofondè de videyo sa a, ou kapab kòmante e egalman poze nou kesyon siplemantè yo, epi w ap tou pwofite subscribe epi like videyo an pou kapab jwenn plis lòt videyo konsa. Nou te kontan fè yon ti pale ansanm avè ou, epi se toujou yon plezi pou ke nou pale ansanm avè ou. Se te Alex Arthur. Mèsi.